Jodi an 27 mas 2025. Gon entèvyou 1 è de tan ki pran lari, men pa kont nou pran yon pati 10 segonn ladann pou nou lage vag vag èn nou e ki pa deranjan. Sa m anvi fè nou konnen, di se youn, aksyon se de. Jodi an, mwen pran moto pou m al nan studio. Anvan mwen pran moto an, gon pakèt bann moun ki ap fè, ki pral fè spò, ki pran telefòn yo, ki rale l, k ap di gade bouboulin a, k ap anmède m, ki pa gen anyen, paske m abitye ansanm avèk nasyon m nan. Lè mwen pran moto an, mwen rive nan yon blokis, yon pakèt bann chofè moto ap toke tèt mwen, pichkannen bò hanch mwen, la se autre chose. M ap di nou byen, m ap viv Ayiti, kote ke moun ap rele m nan telefòn pou y ap menase m. M pa manyen afè moun. Jodi an moun, ni m pa yon moun tou, nou tande ki nan aksyon malonèt. Men poze aksyon sa yo, li deranjan. N ap viv nan yon peyi ki gen ensekirite ladan l. Vi moun se pa kèlke choz, se pa yon bagay ke yo jwenn atè. Mwen vle di nou, mwen konprann nan ki nivo ke kominote m nan pa renmen tande. Anvan nou tande pati blogè yo, poukisa nou pa al gade entèvyou an? Nou pa fè l, paske sa pa enterese nou.